M ap manyen w ti. Ki afè Didi nan limit sa? M pa vle si l vin la kòmsi pou l. Ki afè Didi sa w ap di a? Mister Toupatou Production. Oh, madan Bòs. Antre non. Oh, bonswa. Bonswa. Sa w fè w chita tris konsa? Sa e Didi a? Sa k pase? Misye toujou gon bagay l ap fè m pa ka konprann. Kote li pa la? Non, l al nan travay, li genlè al nan travay. Tèt chaje, esplike m sa k ap pase konsa. Didi pa konn kijan pou l pale, li pa konn kijan pou l karese fanm. Pou m pa konprann anyen nan misye. Kòman sa? Li genlè nan fanm tou granmoun. Li nan kisa? Li nan fanm tou granmoun, paske l pa t pase mennaj. Tèt chaje. Ebyen sa k pase menm? Di m sa k pase. Li mèt antre, li p ap di m bonswa, li p ap bo mwen, m pa konprann misye menm. Oh, nan yon relasyon sipoze gen tout sa, ou sot travay, ou vin ou jwenn madanm ou chita, ou sipoze anbrase madanm ou, ou. Menm bonswa l p ap di m menm. Tèt chaje. Men pou sa rete tris konsa, sa. Tèt chaje. Kòman sa, li pa pase bonswa sa? Li pa janm pase yon bonswa. Li pa dòmi? Pa dòmi, li pa ka koupe. Tèt chaje. W ap bwè avè m, m pral gen yon ti bagay pou ou. Ah. Bon, ale non, pou pa di m fò m ale non. Bwè l. Ou pa vin avè bagay sa yo. Kisa cakes? Ou mèt bwè. E ou menm ou pa bwè? Ou mèt bwè. M bwè deja. Ah. Frèz. E pou ou m pote, ou mèt bwè. Ah, ou mèt kite l la, alèz. Poukisa, ou pè l? Non, m pa pè w non. Jis, m pa di sa pou anyen. Poukisa w ap pouse m nan? M pa ka manyen? Non, manyen m yon ti jan difisil paske. Oh, m pa ka manyen w non. Oh non, se madan bòs. Madan bòs? Ki madan bòs sa? Didi. Pa gen bagay sa. Non, genyen. Ki madan bòs sa w ap di Didi? Wi. Sa Didi mande w Pa alèz, jis si, non se pa sa tou, si se pa sa l manje, si se mwen k manje l, si ke l Ou pa renmen l? Wi, pou Didi. Ou renmen m pou Didi? Ki afè e pa Didi k ap pale la, se mwen k ap pale avè w. Non, si l vin la ke l wè mwen sou mwen bagay l ap panse yon bagay. Ki afè Didi sa? E mwen k ap pale avè w, ou pa pale m de Didi. Ebyen se mari w li ye, fòk m ka pale w de li. Mari a nan travay, mwen menm lakay. Anben wi, se lè w pou prepare pou li. Anben m ap manyen w ap fè stil. Oh non cheri, non m pa vle. Poukisa? M pa vle tout bagay sa yo. Ki afè Didi sa w ap di an woy? Non, fò m ka evite paske bon, mèsi, mèsi pou bagay ou te pote pou mwen. Non w ap bwè. Non, m pa vle ankò tou non. M ap manyen w ap di m Didi. Ki afè Didi? Didi nan limit sa. M pa vle si l vin la kòmsi pou l. Ki afè Didi sa w ap di an woy? M pa vle kòmsi si l vin la kòmsi pou l fache bagay sa yo. Konprann? Jis m evite yon zanmi. Cheri. Oh cheri, epa w gentan sot travay. E pa anyen cheri, yon pawòl m t ap di l. Kòman e pa anyen an? E pa anyen, e jis yon pawòl m t ap di l. Sa w vin chache la menm? Yo, se kote m te vini menn, yo. So e pa anyen menn, se pa anyen menn. Oh. Jis lè w fin yon boutèy, m ap bwè ansanm avè l. Non, non, ou pa ka di m. M pa, sa, m pa janm, m pa janm fè sa ak madanm mwen non frè m. Kòman ou pa janm fè sa? M jwenn madanm ou chita sou ou w ap di m. Chita, chita, chita. Chita frè m. Yo, ban m di w jwè. Kòman sa frè m? Ban m di w yon bagay menn. Kòman ou pa janm fè sa ak madanm ou? Madanm ou dayè, wè ou sipoze chita ansanm avè l, n ap bwè ti diven, ti bwè ti chanpay nou ansanm. Sa w gen la? Lè w vini Se pawòl m t ap di. Se yon bagay li t ap esplike m jwè. Sa pa anyen menn. Pou l jis ap esplike yon bagay, men kanape a la, li pa ka chita sou kanape a. Non, sa pa anyen menn. Si chita, chita sou mwen, sa se yon pwoblèm jwè. Se pa zanmi m ye menn. Pa gen zanmi non frè. Kòman sa zanmi? Bon, kòm li pa t gen anyen la, M ap jis di w mèt tou pran l al avè l. Poukisa zanmi m? Tou al avè l. Ou pa konnen m gen madanm, ou pa konnen m gen madanm jwè. Ki ban m pran l avè l. Sa pa gade mwen non. Wè si m ta tire manzè, sa vle di ke m bezwen. Monchè m ale tande la. M ale kwè. Tou al avè l. Kòman pou m tou al avè l la? Kite kay la ba ou? Kite kay la. Kay ou? Wi, kite l. Men m panse si pou m ta ret la avè w, si pou m ta kite kay la ba ou, non plis. Kòm m pa gen timoun avè w, kòm se pa yon bagay. Ou pa konnen si mwen ye la. Lè nou travay ou soti, sa mwen pa al benyen. Al benyen, ou tankou pale w pale w pale. Ok, ok, dakò. Ou konnen mwen, monchè. Jis di m kisa m fè. Pawòl m t ap di. Kisa w t ap di l? Jis m wè sou, m wè sou jan. On pawòl pèsonèl, èske m ka di w li? On pawòl pèsonèl pa ka, m pa ka di w. Si m te ka di w pawòl la, m ta ka anndan w la. Byen, ok. So, men kisa w konn w ap fè mwen? Ou mèt al la, kòm ou potko fin esplike l pawòl la, non. Ou mèt ale, al vini, al fè 2 jou avè l, lè w fin esplike l pawòl la, w a. Manman! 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 Ooh! Manman!